Ok, salut a tout moun k ap gade videyo sa. Mwen pote pou nou yon ti egzèsis ki vrèman enpòtan ke tout moun nou t ap mande videyo a, nou t ap di kilè m ap lage videyo, ebyen jodi a m deside lage yon ti videyo ki vrèman enpòtan pou nou. Kote ke nou te fè l nan finisman S2 e n ap kontinye fè l nan kòmansman S1 rive jiska tèminal. Ok. Chapit la, li rele partie entière d'un réel. Kisa pati antyè la ye? Pa definisyon, yo di la partie entière d'un réel x note E de x. E de x, depi nou wè E de x, sa sinifi pati antyè. Wè, e pa ti e non mezanmi, se gran E. Gran E de x, li sinifi pati antyè. N ap wè l nan lòt branch nan matematik la, kòm pa egzanp pwobabilite, n ap wè l E de x. Men nan pwobabilite, li p ap rele pati antyè, l ap gen lòt non. Men kòman yo defini l? Yo di w la partie entière est le plus grand entier relatif inférieur ou égal à ce réel. Pou n konprann sa sa vle di, fò nou konprann sa yo di, fò nou konprann kisa antye relatif la ye, kisa enferyè ou egal sinifi. Enferyè ou egal, kòm nou tout konn sa, sa sinifi pi piti ou egal a li. Kilè l pi piti ke li? Egzanp, lè m gen 3 e 4, mwen di ant 3 e 4, kiyès ki pi piti? 3 pi piti ke 4. La mwen ka di 4 egal a 4. Sa se le mo, le tèm enferyè ou egal. Pi piti, li pi piti ke li, enferyè pi piti ke li, egal, li egal avè l. Antye relatif la, kisa l ye? Nou te fè l nan klas anba yo rive jiska nevyèm. E pa sèlman antye relatif ki gen, gen lè desimo, lè zantye natirèl, lè kosyan, eksetera. Kote ke nou pral jwenn tout bagay sa yo, tout enkli nan lansanble R ki se lè reyèl. E nan S4, nou pral jwenn yon lòt ansanm ke yo pral vin avè l. Bon, ann pa al twò lwen. Antye relatif la, li note Z. Antye relatif la, li divize an gran Z, li divize an Z plis e Z mwens. Z plis la, n ap wè li ekri, m pral montre nou kòman Z plis la, l ap ekri. Z plis la, n ap wè li ekri Z plis, plis. E Z mwens la, l ap note Z mwens. Z plis la, se tout valè ki sòti de 0 rive jiska pli lenfini. Pli lenfini, se yon nonb ou pa ka dezire. Z mwens la, li sòti de 0 tou rive jiska mwen lenfini. Se tout valè negatif. Nou wè 0, 0 twouve o sant. Senpleman, moun k ap di li egal a plis 0 ni mwens 0, pa di l ankò, pa fè erè sa. 0 pa gen sin. Ok. Nan bò pozitif la, ki se bò dwat, n ap wè chif ki pi lwen 0 yo pi fò ke sa ki pi pre 0 yo. Tankou ant 1 a 2, kiyès ki pi lwen 0? 2 pi lwen 0, anbyen 2 pi fò ke 1. Nan negatif la ki se bò goch, tout sa ki pre 0 pi fò ke sa ki elwanye 0. Ant mwens 1 ak mwens 2, kiyès ki pi pre 0? Mwens 1 pi pre 0, anbyen mwens 1 pi fò ke mwens 2. Ant mwens 5 ak mwens 6, kiyès ki pi pre 0? Mwens 5 pi pre 0, mwens 5 pi fò ke mwens 6. De mèm ke nan entèval mwens 5 a mwens 6 la, n ap vin jwenn mwens 5.1, mwens 5.2, mwens 5.3, mwens 5.4, rive jiska mwens 5.99. Tout sa yo pi fò ke mwens 6. Anbyen, lè yo di w enferyè ou egal a x, fò valè w ap jwenn egal avè l la, fò n ap jwenn, nan valè n ap jwenn ki egal la, fò l pi piti oswa li egal avèk sa antre parantèz la. Se li menm ki reyèl la. Anbyen, mwen wè E de mwens 5.4. Mwens 5.40, ki se 4, w ap wè gen elèv ki di sa 4, men sa pa 4, sa se mwens 5.40. Nou wè sa ki enferyè avè l, se mwens 6 yo pran ki egal, ki enferyè ansanm avè l. Sètadi mwens 6 pi piti ke mwens 5.4. Paske definisyon an di est le plus grand entier relatif. Sètadi, antye relatif la, li p ap gen, wè yo ba w l ansanm avèk nonb a vigil, repons lan, li p ap gen nonb a vigil. Repons lan p ap janm gen nonb a vigil. E sa fè yo di w antye relatif enferyè. Non sèlman l p ap gen janm gen nonb a vigil, sa w ap pran an, fò l pi piti ke sa ki antre parantèz la. Yon egzanp ankò, lè m gen E de 3.2, antye relatif, anben 3 se antye relatif, 3 pi piti ke 3.2, anben repons lan se 3. Fòmil lan, lè m gen E de x egal a n, n nan se sa ki dèyè egal la. Ou wè sa antre parantèz la, se x. Anben, fòmil lan se n enferyè ou egal a x enferyè a n plis 1. N plis 1. Kisa ki n? Tout sa ki dèyè egal. Kisa ki x? Tout sa.